Bonjou, bonswa, entènot, sa depan de lè ke w ap gad videyo sa. M ap di ou byenveni sou chanèl sa, ki se chanèl pa w la. Donk, si w se nouvo sou chanèl la, pa bliye abone e aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan lòt videyo ke n ap lage sou chanèl la. Donk, si ou menm ou tonbe sou chanèl sa, se ke ou menm ou son akwo, ou son enterese avèk kripto monè, avèk trading, avèk business online, avèk de bagay ke ou ka atenn sa ke libète finansyè ou sou entènèt. So, m ap di w byenveni sou son nouvo chanèl sa, k ap aprann avèk de tutoriel kòman pou fè tranzaksyon kripto monè, kòman pou jere kont de trading ou, etc. Tout sa ki gen rapò avèk tranzaksyon kripto e trading an lin. Chanèl sa, chanèl k ap ba w tout tutoriel, tout ti videyo, tout ti astis ke ou menm ou pa konnen, ok? Donk, nan videyo jodi a, nou vin pale ou kòman ou ka verifye enfòmasyon idantite ou, enfòmasyon pèsonèl ou sou kont Binance ou. Gen de bagay pou fè sou kont Binance ou, de tranzaksyon, gen de nivo tranzaksyon pou fè, fò ke ou gen yon kont ki gen personal verification nan, ki gen enfòmasyon pèsonèl ou ki verifye. Donk, lè w fèk moute sou kont Binance ou, lè w login sou kont ou, w ap wè yon ti sin anlè la, ki se sa. Se li pou peze pou ka verifye kont Binance ou an, ok? Donk la, n ap wè se kont sa, mwen, se pa kont ke m itilize a, se yon lòt kont ke m kreye pou m ka fè videyo an. Sa se kont, sa se pati pèsonèl la lè w klike sou li ap voye w. N ap wè Binance gen 3 mod de verifikasyon, gen verifikasyon bazik, n ap wè l make quick and easy, sa vle di li rapid e fasil. Nou gen yon dezyèm tip de verifikasyon ki se verifikasyon entèmedyè. Lò, m pase l pou montre nou. Ok. Apre sa, nou gen yon twazyèm. Kòm n ap wè la, nou wè l make intermediate. Sa se verifikasyon entèmedyè la. Se verifikasyon ki plis popilè a. Apre sa, nou gen twazyèm tip de verifikasyon ki se verifikasyon avanse. N ap wè l make la advanced verification. Se verifikasyon kote ou ka fè pi gwo volim de tranzaksyon sou kont Binance ou. Donk, n ap tounen dèyè. N ap tounen dèyè, ki se premye, n ap tounen nan verifikasyon bazik lan. Pou m montre w. Ok. Nan verifikasyon bazik lan, n ap wè ke lè ou verifye, se premye tip de verifikasyon ou fè sou Binance. Lè ke yo aksepte verifikasyon, w ap wè la, gon ti sin vè ki make verified. Sa vle di yo verifye premye tip de verifikasyon Binance ou an, ki se verifikasyon bazik la, ki se rapid e fasil. La, feature and limit. La, pou fiat, ou ka depoze de 300 dola avi. Ou ka fè retrè de 300 dola avi tou, pou fiat. Men, e pou tranzaksyon kripto monè, pou kripto monè, ou ka depoze, ou ka fè depo kripto monè ilimite. Ou ka depoze nenpòt montan kripto monè sou kont Binance ou. Ok? Ilimite. E ou ka fè retrè, ki se withdraw, 2 BTC. 2 BTC, m kwè, sa nan 70 000 dola aktyèlman la. 2 BTC, pou gen 2 BTC, fò gen 70 000 dola. Sa vle di ou ka fè retrè de jiska 70 000 dola sou kont Binance ou lè w fè verifikasyon bazik la. Apre sa, nou gen sa vle, nou verifye l deja, ki se verifikasyon bazik la, n ap wè la verify. Si yon moun pa gen anpil tranzaksyon ou pral fè pil kòb, ou pa yon moun k ap fè gwo gwo biznis k ap retire pil kòb, enfòmasyon bazik la, verifikasyon bazik la, li sifi pou ou. Apre sa, nou gen dezyèm tip verifikasyon, ki se verifikasyon entèmedyè. Verifikasyon entèmedyè la, verifikasyon entèmedyè la, se verifikasyon ki pi popilè a. N ap wè, yo mande, yo bay 10 jou pou yo review. Kòmsi pou yo analize lè w voye dokiman ou a. Kisa yo mande pou verifye verifikasyon entèmedyè a? Yo mande pou voye yon foto idantite gouvènman an. Ok? Yo mande pou voye yon foto fas ou. Ok, sa e verifikasyon fasyal. Epi yo mande, sa vle di, government ID, sa vle di yon foto kat idantite peyi w lan. Apre sa, Apre sa, yo di w ke ou ka depoze jiska 50 000 dola chak jou sou kont ou an. 500 000 dola le mwa. Ok. E ou ka withdraw de 50 000 dola chak jou e 500 000 dola le mwa. E ou ka depoze kripto ilimite e ou ka fè retrè de 100 BTC sou kont ou an. Lè w verifye advance lan, ok. Lè w verifye, e pa advance la, intermediate la, ok. Ann tounen nan intermediate la, ok. N ap gade la, nou pa wè verified. Sa vle di m poko verifye verifikasyon entèmedyè m. E sa fè w ap wè la make la, si w ap verifye, w ap peze verify now. Lè w peze verify now, y ap mande w pou antre tout enfòmasyon ke m te site la yo pou ou, pou yo ka verifye yo. Apre sa, nou gen twazyèm tip de verifikasyon ki se verifikasyon advance. Sa, verifikasyon advance, se verifikasyon kote w ka fè pi gwo tranzaksyon, ki pi wo, ki plis tranzaksyon sou li. Fiat limit. Anpil kòb ou ka fè, tranzaksyon ou ka fè sou li. Wè, n ap wè ou ka depoze jiska 200 000 dola pa jou, ou ka fè retrè de 200 000 dola pa jou, ou ka fè depoze 2 milyon dola pa mwa, e ou ka fè retrè de 2 milyon dola pa mwa. Ok, e kripto ilimite, withdraw 100 BTC. E ou gen posibilite pou gen yon Binance Card, ok, LPD avèk OTC, ok. Donk, m pa prete, se te ti videyo sa m te fè pou nou, pou m montre nou, m pa vle fè videyo a twò long, kòman moun ka verifye kont Binance nou, ok? Kòman moun ka fè verifikasyon pèsonèl kont Binance. Donk, pa bliye, abone e pataje videyo, ba l yon like mwen, e si w gen kesyon, pa ezite poze l nan kòmantè a. Mèsi.